Wi, alo? Alo, Paul. Wi, se kiyès sa? Lajan sa, se pa vòlè m t al vòlè, se pa bèf m t al vòlè non. Se lajan sa m kontan kenbe l anba sa. Ou pa vle ban m pot lajan m ban mwen an. Nan tan di sa yon moun prete yon moun kòb, e tou kado l fè m tou kado l wi. W ap radote la pou m ap vin lakay ou la, m ap vin dèyè kòb la. Pase e pa dat m prete w lajan m nan, ou kenbe l anba pat ou toujou. Mwen pa lakay la non frè, ok, mwen pa lakay la papa. Anben w ap kondwi mwen, m ap ateri si w ap kondwi. Mwen pa lakay la papa. M mande Bondye 17 tè swa tonbe bon mwen menm m pa bezwen sèmante mwen menm jodi a la mwen menm fò m jwenn lajan m nan mwen menm pase e pa vòlè bèt. Men, wè bon m di w, m tèlman grangou la, m mete desann, m desann anba Pèpetyèl, m pral anba Chalon la, m pral anba. Sa e nan mouda w, mwen menm, m ap rive sou an bèt la, pa nan radòt sa mwen menm, m ap rive mwen menm, jodi a mwen menm m pa ka pale nan men misye, non mwen m pa vòlè bèf mwen menm, m pa vòlè kab, jodi a mwen menm m ap rive sou pyès mwen m pa nan radòt sa mwen menm m ap wè jodi a mwen menm si misye pa ka ban m lajan m. Mwen la m te di li men mezanmi men non kòb m dwe l. Ou pa ka, mwen m ap konnen mwen menm, si lajan sa a, e vòlè m t al vòlè, bagay mwen menm, jodi a mwen menm m ap konn si w pa peye m mwen menm. M ap konn si w pa peye m, m pa nan fò kò m. Fò w tande m, fò w tande m. Tout sa m pral tande w la. Menm si w ban m vòlè, men e pa vòlè m vòlè, fò w pa fè bagay ke son bagay la mwen menm. Dayè m prete w lajan, e pou degaye m. Zanmi m, wè men, pou lè frasè m ke m mande Bondye, 17 pyès 3. Afrik di. E dwe m dwe w, e dwe m dwe w, e pa vòlè m vòlè. Mwen m pa. Gade sa m pran nan ti wo la, wi. Kisa w di la? Gade sa m pran. Kisa w di la? Fò m vide w atè m pral moutre w bagay. Wi atò. Fò m vide w atè m pral moutre w bagay. Mwen m pa di radòt tout sa. Fò m fin vide w atè mwen m fout pran sa m fout tou m fout ale. Gèt ma.